Salut tout moun! Se Sandy. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi an mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan m antre nan videyo a, m vle pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl lan. Sa fè m byen anpil lè nou abòne ak chanèl la konsa. Mèsi, yon gran mèsi pou nou. Ti videyo mwen pote pou nou jodi an, se yon konsèy. Se kòman pou nou pran swen bouboun nou medam. Mesye yo, kòman pou nou pran swen peni nou. Swivan lè m fè echanj pawòl avèk plizyè fanm, e kòlèg de travay mwen, zanmi m, tou sa, mwen santi se enpòtan pou m ta fè yon ti pale de bagay sa, paske se vrèman fwajil, se vrèman kè kase lè m ap pale pou bagay m ap tande ki bon pou bouboun. Ou ka imajine w, yon moun kanpe l di w konsa, pou pran swen bouboun ou byen, fò w gen lalwa oubyen vinèg oubyen sitwon, fèy pwa kongo, ti bonm, gen moun ki di bè de karite, gen moun ki di pèmaganat, avèk yon pakèt lòt bagay ankò ki bon pou pran swen bouboun. Genyen ki di lè ou fin gen règ ou dwe bwè anpisilin oubyen yon lòt antibyotik ki bon pou enfeksyon. Wi. Bon, kòman moun nan fè konnen ki tip de enfeksyon l genyen chak lè l fin gen règ pou l ap bwè antibyotik pou enfeksyon? La, moun nan deja fè otomedikasyon paske otomedikasyon ki vle di ou pa gen dwa ap bay tèt ou swen san se pa yon moun ki espesyalize pou sa ki preskri w yon medikaman. Pliske w konnen yon moun te gen yon enfeksyon, yo te bay yon preskripsyon amoxicilline, yon egzanp, li te soulaje, pliske w konn sa, ou menm w ale nan famasi w al mande menm medikaman pou bwè pou enfeksyon. Men non, sa pa fè sans. Oubyen moun nan ka fin fè yon timoun, epi jan bouboun nan te ye a, l pa konsa ankò, epi li ap sèvi avèk yon pakèt bagay pou fè bouboun nan vin jan l te ye a. Men non, ou pa ka fè sa, medam pa fè sa. Konsèy mwen pou nou, silvouplè medam pa fè sa. N ap fè bagay la vin pi egzajere, si l te gon pwoblèm n ap fè l vin pi mal. Depi w santi w malad, al lopital. Epi make sure ou pral konsilte yon medsen ki espesyalize menm pou sa. Egzanp, jinekològ. Ou konnen w genyen yon pwoblèm nan aparèy jenital ou, al lopital. Ou pa sipoze ap bwè de medikaman ki p ap fè anyen pou ou, l ap fè, men ki p ap fè anyen pou ou. Se agrave l ap agrave lè choz. Epi gen moun ki pran plezi yo lè y ap fè twalèt, moun ki pran dlo nan bokit pou yo benyen alò. Yo fin benyen nèt, ok, yo fin benyen, aprè dlo a gen kim savon k tonbe ladan l, pakèt bagay, epi yo pran dlo sa kounye a la, aprè yo fin benyen, pou yo fè twalèt yo avèk dlo sa. Men non medam, pa fè sa. Ou sipoze itilize yon resipyan pou pran dlo pou fè twalèt ou. Epi yon dlo ou konnen ki p ap ba w pwoblèm, yon dlo w ka bwè. La, si w ka bwè dlo a, sa vle di ou asire ke dlo a pwòp. La ou ka fè twalèt ou avè l. Men ou imajine yon po benyen nan bathroom nan, li san kouvri konsa konsa, ou antre ou pran yon dlo ladan l pou al lave bouboun ou. Non. Non medam pa fè sa. Epi genyen ki pran menm sèvyèt yo fin benyen an oubyen sèvyèt yo siye pye pa neglijans konsa yo fin fè twalèt yo epi yo siye bouboun nan. Yo pa konn anyen, yo prese m pa konnen. Si w prese, pa lave bouboun ou. Kite bouboun ou san lave. Ok? Paske lè w ap lave l, ou dwe lave l avèk swen, ou dwe sèvi avè l avèk bon esyan. Paske ou bezwen l. Mari w bezwen l. Fòk ou byen pran swen l. Se konsèy mwen sa pou nou. Bouboun nan pou pran swen l se dlo pwòp. Dlo pwòp epi sèvyèt pwòp. Si bouboun nan ta gon lòt ti pwoblèm kounye a, pwoblèm sa pa pou ou. Pwoblèm sa se pwoblèm doktè li ye. Pa fè kras otomedikasyon nan bouboun ou, li pap bon pou ou e l ap fè gwo efè sou ou. Dayè ou menm, ou pa ka konn ki tip de enfeksyon w fè. Paske tout enfeksyon, m ap tou raple w sa. Si w konn sa, m ap raple w sa, si w pa t konn sa tou, m ap tou fè w konn sa jodi a. Enfeksyon, tout enfeksyon nèt, se yon ti bèt. Ok, tout mikwòb se yon ti bèt ou pa ka wè avèk zye w, men alèd de mikwoskòp, ou ka wè l. Lè w ap pran yon medikaman, ou pran l. Mwen menm, si m te gen yon enfeksyon, yo ban m yon medikaman ou menm, paske w wè li te bon pou mwen, w al achte l. Ou konn sa k rive kounye a la? Ou bwè l, medikaman, chak mwa ou gen règ ou, ou bwè l. Lè sa, ti bèt sa a, enfeksyon sa a m di w ki se yon ti bèt la, li deja abitye avèk antibyotik sa a, li vin pa fè anyen pou ou menm lè w al lopital. Si doktè a ta gen malè li ta ba w menm medikaman sa a, w ap pi mal paske li p ap ka fè anyen pou ou. Kòm doktè yo tou gen de erè yo p ap fè. Swivan lè moun al lopital pou jan de bagay sa yo, yo toujou mande w èske w abitye bwè tèl antibyotik oubyen èske w te al lopital de tèl maladi sa deja, èske doktè a te gentan preskri w tèl medikaman. Lè sa a, si w di wi, yo p ap preskri w menm nan. Ok, medam al lopital si nou gon pwoblèm, sispann fè otomedikasyon, sispann fè mekòp nan bouboun nou, sispann fè maniki, pediki nan bouboun nou. Bouboun nou pa vizaj nou, se pou vizaj nou. N ap achte fondeten, n ap achte poud, n ap achte yon pakèt bagay. Men bouboun nan pa konsa, bouboun nan se dlo pwòp, ba l dlo pwòp. Ok? Mesye yo, kounye a la, m avèk nou. Lè nou fin benyen, nou annik foure yon boksè oubyen yon pantalon oubyen yon slip, m pa konnen kisa nou mete nan mouda nou. Nou pa siye peni an. Madanm nou bezwen peni an. Medam yo bezwen peni an. Pran swen peni an pou medam yo. Lè ou fin benyen ou fin lave peni an, make sure ke sa w ap siye l la li pwòp. Ou ka fè sa avèk yon papye ijyenik si toutfwa ou pa gen sèvyèt ki espesyalize pou sa menm. Se pa sèvyèt ou siye kò w la. Sitou mesye, ok, sitou pou peni sa yo ki genyen bèk ladan yo a, mezanmi guys. Si mesye yo pa pran swen peni sa yo byen, yo ta oze yo al ouvri peni sa, kale peni sa jan yo di a, devan madanm yo, lè yo sot travay oubyen lè yo poko benyen, madanm sa ap bay kay la. Se sa k fè, lè ou gen jan de peni sa yo, fòk ou make sure lè w fin benyen pou byen siye l. Ok? Lè w fin pipi, kote w al pipi a, m si ke l gen papye. Depi w fin pipi, e pa souke l epi mete l anndan. Se pou siye l. Menm jan medam yo lè yo fin pipi, yo pran papye ijyenik, yo siye, ou menm, gason, se konsa tou. Pou pa vin bay pwoblèm nan kay la lè w rive, se pou byen pran swen peni an. Dakò? Medam yo, pou videyo a pa twò long, m panse ke m ap pale sa nan yon lòt videyo, afè kòman si bouboun nou ta lach pa rapò de yon pwoblèm oubyen moun ki fin fè timoun, swivan jan yo pran swen kò yo, epi bon, bouboun nan ta vin lach. Ou ta bezwen resere bouboun sa ankò, ou pa bezwen al pran tout bagay sa yo m sot site a la pou al mete nan kò w pou w sere bouboun. Ok? Al lopital oubyen ou gen yon lòt metòd ou ka itilize pou fè sa trè senp epi trè natirèl. Ok? M ap pote sa nan yon lòt videyo, dekwa pou videyo sa pa twò long jan m di nou an, m panse ke se tout ti konsèy mwen pou nou jodi a. Se tout konsèy sa m te pote pou nou. Si ou te renmen ti konsèy la, pataje videyo a. Sa p ap koute w lajan si w pataje videyo a. Pandan w ap gade videyo a, w ap gade yon ti kote ki pa anba, ki make s'abonner. Li gen ekriti wouj. Peze ladann mes amours. Epi n ap wè ti klòch la. Peze pou chak lè m poste yon videyo, pou se yonn nan moun ki premye jwenn videyo sa. Dakò? Menm si ou te konnen sa m sot di a deja, pataje l. Petèt gen yon zanmi, yon fanmi ki pa t konnen sa. Pataje l, mezanmi.